Vrè chèf pa pale anpil. E sa k fè m te di nou pran ti tan pou n gade la révolution cubaine, pa egzanp. Yon revolisyon se yon bagay ki planifye. Avèk yon ekip solid, ekip moun ou fè konfyans, ou konprann sa m di w, epi aksyon poze, ou revandike aksyon. Ou pa nan blablabla, tout jounen entèvyou, fè vedèt, yo rele sa konsomasyon, w ap fè de bagay pou la consommation des médias. W ap fè cho medyatik. E pa revolisyon. E sa k fè, si yon nèg vin la w di m se liberatè, pwouve l, pase bagay w ap di yo m tande yo deja. E w wè m site m di w mòy, mòy, chak jou l ap di yo, e gen son m gen la, m ka menm fè n tande yon ti kal. Sa di, jan Ariel sinik la, se pa lapawòl k ap voye l ale. Se, dayè m di nou, se lontan lapawòl te gen tout pwisans ke l te gen. Lontan, lontan, lontan. E nan tan Jezikri te sou latè. Wè nan tan, wè Bib la di w, pawòl la se yon epe a double tranchant.